kote nou, m pa wè l wè. Malgre frè a te ban m randevou yon kote m ap jwenn li, men m pa janm wè l si m ap jwenn li yon kote. Kote yo te di w li ye menm? Monchè, l te di m li ka vini nan zòn anba laba. Men malgre sa, n ap toujou kontinye paske fò n jwenn solisyon. Nou pa ka pa jwenn solisyon. N ap toujou kontinye. Ebyen, n kontinye. N ap kontinye fè sa. Nou p ap pèdi moto a non, cheri. Ah, nou pa ka pèdi. Nou toujou. Se oh shit, afè moun gen pou tcheke m jodi a wi mesye. Jodi a m gen pou m al kay manbo avèk afè moun. Kèt, moto afè moun nan deyò toujou mesye. Kòm manbo a te di afè moun pou l achte yon seri de bagay, jodi a m swete afè moun achte bagay yo pou n al rejwenn manbo a pou n jwenn moto a. Cheri nou pap dekouraje. Nou pap dekouraje. Ay nou gentan nan pèd deja. Èske w si w ap jwenn mesye ki te ba w randevou a menm? Bon, nou pral tcheke l lakay li, nou va gade si nou pa jwenn li. Si n pa jwenn li, n ap kontinye. N ap tounen, si n pa jwenn li, n ap oblije tounen, men si nou jwenn li, n ap kontinye. Paske nou pa ka pèdi moto a. Nou pa ka pèdi moto a. Papa? Oh! Afè moun? Kòman w ye, papa? Sa k gen gason m? Rete. Kòman nèg yo? Kòman nèg yo? Di m. Depi lòt jou wi. Sa w konnen m nan pwoblèm, m pa mache menm. Pwoblèm, pwoblèm. M nan pwoblèm, ou vè met madanm nan deyò jodi a. Wi m wè madanm ou menm, sa e madanm ou? Wi madanm mwen. Ou gen bèl madanm. Ah bon, ou konnen. Malgre kounye a pwoblèm nan kò l, sezisman, li te pi bèl wi. Afè moto a? Li te pi bèl wi, wi afè moto a wi. Sezisman nan kò l kounye a li vin kase. Bon depi lòt jou la l gon pwoblèm tèt k ap ba l pwoblèm menm. E andeyò m di m gen pou m ale avè li menm. Andeyò menm? Andeyò m gen pou m ale avè li. Ebyen ban m di w non, bagay manbo a te mande w yo, èske w achte li? Monchè, e sa k fè m vin rejwenn ou la menm jodi a. Kounye a lide m frape sou ou. Kounye a la. Anben, e tout bout la n ap pale sou non, e tout bout la m sou non, m di si w wè m pa jwenn ou la, m pa konn sa m ap fè non. M te disponib pou ou. Paske kote w m di m prale jodi a la, pou mennen m, pou refere m kay manbo Lina ankò. Paske menm m pa ka jwenn solisyon, fò m jwenn solisyon menm. Ebyen, bagay manbo Liline te mande w yo, nou pral rejwenn manbo Liline, pou manbo Liline ba nou sa n t ap chèche a. Men kisa w panse fè? Men si m pa jwenn solisyon, kisa pou m fè? Nou pa ka pa jwenn solisyon, manbo Liline pa konn nan depase. Pa konn nan depase. Menm. Men ou si m ap jwenn solisyon? Kanmenm, se solisyon w ap chèche. Men se sa k fè m mennen madanm nan jodi a, paske lè m di l, men ki valè de lajan m ap demande, sa m ap fè, li genlè pa kwè, li genlè konnen ke se lè m mande l lajan yo pou m al fè travay, li genlè konnen se kòmsi se ranje al bwè kafe a zanmi, e bagay sa yo, sa k fè oblije jodi a m mennen l, l ap wè tout depans m te konn ap fè a yo, yo pa pou initil m t ap fè yo. E konsa wi frè m, fò m pa janm kwè non. Pa janm kwè non. Pa janm kwè nan anyen. Pa janm kwè non. Ok. Men e sa k fè m mennen l jodi a wi, enben sa n ap fè. Ebyen n ap kontinye, n ap kontinye pou nou rejwenn manbo Liline. Si w te ka fè m jwenn solisyon jodi a, w pa konn sa w te ka fè. W ap jwenn solisyon. Paske m te pwoblèm anpil wi menn. Kanmenm. Paske se li k vi m menn. Se avè l. E li menm ki tout nou. E li tout nou. Madanm, pitit. Ah, mezanmi. Lekòl pou peye. Tout bagay pou fè nèg an jeneral wi menn. Ebyen sa k fè m di w, kay manbo Liline pa konn nan depase. Pa konn nan depase menn. Nou pral kay manbo Liline. Anben sa k fè w wè m rejwenn jodi a. M te ka ale m te ka fè lòt pwogram wi menn. Men m oblije di nou sa. Jodi a fò m jwenn ou, fò m tounen rejwenn ou. Pou m fon dènye kout filè ankò de moto a. Bon mesye a pa m gen randevou avèk moun yo pa vini. Mwen swiv pase li bonè toujou an si yo pa vini. Pase e jodi a m te di yo. Pase y ap pote medikaman mwen pou yo al achte m ka fè travay la. Men m poko wè yo non. Jan m ap gade a la, ti manbo Liline la. Kòm mwen pòt li pa tèlman fèmen nèt, n ap frape. N ap frape kay manbo Liline nan pou nou. Se mouche gason. Nou rive wi frè m. Nou rive kay manbo Liline wi, nou rejwenn manbo Liline. tcheke m jodi a, mesye. Jodi a m gen pou m al kay manbo avèk afè moun. Kèt, moto afè moun nan deyò toujou, mesye. Kòm manbo a te di afè moun pou l achte yon seri de bagay, jodi a m swete afè moun achte bagay yo pou n al rejwenn manbo a, pou n jwenn moto a. N ap tounen, si n pa jwenn, n ap tounen. Paske nou pa ka jwenn moto a. Papa. Oh! Afè moun? Sa k gen gason? Rete. Kòman nèg yo, kòman nèg yo? Depi lòt jou, wi. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, ou met madanm nan deyò jodi a. Wi, mwen madanm ou menm, sa e madanm ou? Ou gen bèl madanm. Ah, bon. Malgre, pwoblèm nan kò l, sezisman, li te pi bèl, wi. Afè moto a. Li te pi bèl, wi, afè moto a. Sezisman nan kò l, li kase. Bon, depi lòt jou la, l gen pwoblèm. Tèt k ap ba l pwoblèm. E andeyò m di m gen pou m ale avè l. Andeyò menm? Andeyò m gen pou m ale avè l. Ebyen ban m di w non, bagay manbo a te mande w yo, èske w achte yo? Monchè, e sa k fè m vin rejwenn ou la menm jodi a. Kounye a lide m frape sou ou. Kounye a la. Anben, e tout kou la m ap pale sou non w. E tout kou la m sou non w, m di sou m bay non, m pa konn sa m ap fè non. M te disponib pou ou. Paske kote w m di m prale jodi a la, ou mennen m, ou refere m bay moun la. Paske m pa ka jwenn solisyon. Fò m jwenn solisyon menm. Ebyen, bagay manbo Liline te mande w yo, nou pral rejwenn manbo Liline pou manbo Liline ba nou sa n t ap chèche. Men kisa w panse? Men si m pa jwenn solisyon, kisa pou m fè? Nou pa ka pa jwenn solisyon, manbo Liline pa konn nan depase. Menm. Menm si m pa jwenn solisyon. Kanmenm, se solisyon w ap chèche. Men se sa k fè m mennen madanm nan jodi a, paske lè m di l de ki valè de lajan m ap mande l sa m ap fè, li genlè pa kwè, li genlè konnen ke se lè m mande l lajan yo pou m al fè travay, li genlè konnen se kòmsi se manje a oubyen l ap fè a zanmi, e bagay sa yo, sa k fè jodi a m mennen l, l ap wè tout depans li te konn ap fè a yo, se pa bon itil l ap fè. E konsa wi frè m, fò m pa janm kwè non. Pa janm kwè nan anyen. Ok. Men e sa k fè m mennen l jodi a wi, men sa n ap. Ebyen n ap kontinye, n ap kontinye pou nou rejwenn manbo Liline. W ap jwenn solisyon. Madanm pitit. Lekòl pou peye. Fè m di w, kay manbo Liline pa konn nan depase. Kay manbo Liline. Mesye a pa m gen de plan avèk moun Etazini. Nou swiv pase l bonè toujou si yo pa vini pase e jodi a m te di yo èske y ap pote medikaman yo pou y ale chè m ka fè travay mwen poko wè yo. N ap frape kay manbo Liline nan kanmenm. Se mouche gason. Nou rive frè. Nou rive kay manbo Liline, nou rejwenn manbo Liline. Manbo. Manbo Liline. Nou retounen. Nou retounen, nou retounen. Wi, nou retounen a bagay yo. Wi, nou pote bagay yo. Chanje tout sa m te di n achte. Ba yo, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Kòman w ap pwoblèm vrèman? Fò m ale fò madanm. Fò m ale fò. E gen solisyon nan. Poukisa pèp la ap fè Kounya Joe m ap melanje pou ou. Lè w rive lakay ou gason m, chonje tout sa m ap di w fè a, pou w ka byen fè yo, pou travay la ka mache. Papa, tout bagay sou kont ou. Tout bagay nèt. Depi w di m yon bagay, m pran. Manbo Lili, li pa konn fè depase. Depi w di m yon bagay, m pran. Nan travay pa l, sef. Depi w di m yon bagay, m pran. Avè w m ye. Men, sa lè w rive, met sa anba tèt ou. Kenbe madanm, kenbe, kenbe madanm. Fè kò djanm madanm, fè kò djanm, fè kò djanm. Met sa anba tèt ou. Anba tèt. Ok, kounye a m ap bay nou chak yon ti bagay nan men nou. Oh! Manbo Lili. Pardon, madanm, pardon. Gade yon madanm mare kò l. Ou genlè pa ta renmen jwenn bò mouche w la? Hein, manbo Lili m wè w gen yon ombre. Ou pa ta ban m yon kou ladan l? E nou pa bwè non, nou pa konn bwè. N ap goute. Mouche yo, kouman nou ye? Resite priyè w pou jwenn moto la afè moun. Ok manbo Lilin, m swete pou afè moun rejwenn moto la avèk madanm ni ak tout pitit li yo manbo Lilin. Nou mèt ale. Ebyen nou prale. Manbo Lilin ale, voye n ale jwenn moto a. Men lè yo rive lakay yo, depi misye fè travay la jan m ba l fè l la, l ap jwenn moto a kanmenm. Si l pa byen fè travay la tou, m ap konn. Mezanmi. E ki jan bagay sa ye la kounya? Bagay la mande w lòt fay. Li frenk mande w lòt fay. Bagay la mande w lòt fay. Mesye, m vin jere yon misyon pou Jera men. Jera vin tcheke m lakay mwen. M vin jere yon misyon pou li men kounya men. Pou m jwenn lajan m pa ka jwenn li men. Nan kou a men. Sa m ap fè la men? Pito m al tcheke misye frè. A m bezwen lajan m fonksyone men, m pa ka vire monchè. Oh. Bèl jwè. E kote m ta pral la wi frè? Sa gen. Kote m ta prale men? E kote m pral, ou te pral kote? Ah, pou n ka al tcheke granmoun nan men. An men e de sa m te pral kote w la men. Fò n touche jodi a men. Men an tou fè sa la, nou pral tcheke l? Gade sa w konnen gen men. Tout bagay la e ou li ye, m pa t fè di la granmoun nan, yo pou te tcheke m. Ah, ann ale monchè. Ann ale, nou va tcheke. Yo, men m fè la m al anbeye granmoun nan non frè. M al anbeye granmoun nan non frè. Se lajan m bezwen fò m jwenn lajan m non. M al anbeye granmoun nan non frè. M al anbeye l. Ah, mwen lajan m monchè. Fò n touche monchè. Fò n touche men. Fò n touche men. Wi, ban m di w mafya. Depi avan, la men. M pa ka fè tchè, m pa ka vire monchè. Ye, mwen menm men. Non, yo, yo, mafya, ban m di w yon bagay, m pa t planifye konsa avè w non men. Ou fin di m, depi m fin jere misyon pou granmoun nan, m ap jwenn lajan m nòmalman men. Nou pral, yo, èske m ap jwenn granmoun nan? Byen rapid. M ap jwenn lajan m nan jodi an? Sa e wout li l ye. Èske m ap jwenn lajan m nan jodi an men? Fò l al nan jaden, fò l al wè bèt li, e wout li l ye, fò nou jwenn li wi. Ah, ah, pou m pa jwenn li. Sa ki la mesye, sa ki la? Kòman nou ye? Oh! Ouch! Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M vrèman bouke. Ouch! Sa k pase, sa k pase? M pa santi m alèz ditou, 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 ditou. Tèlman santi m pa bon. Sa w genyen? Gade, m santi yon souf fwo. Lè fini mezi kò m ap pike m. Lepè m pa nan bagay sa tande konnya kon wè m ap vin di m ou bouke ou sesi. Mwen pa touche jodi a. Mwen lajan m pou m fonksyone monchè. M te di nou demen si Dye vle. Men demen si Dye vle gentan pase. Ay! Jodi a w te di m wi. Gade! Gade, n a gentan tounen, n a gentan tounen. M p ap ka gentan pale avè nou, n a gentan tounen, tande. N a gentan tounen. Yo mafya, w ap jere m kòb mwen, w ap jere m kòb mwen menn. Kisa ki, m pa nan bagay sa monchè. M planifye avè w deja monchè, m fin planifye avè w. Ebyen sa e pa mwen menm non, ou pa wè l pase sou nou, ou pa wè l pase sou nou la, e kouri l kouri. Vin jere yon bagay pou ou. Èske ou pa wè e kouri l kouri? E mwen menm ki fè l kouri? Vin jere yon bagay pou ou kounye a la. E si m te mouri? Èske mwen k fè l kouri? Èske e pa ou k fè l kouri? Men m bezwen lajan pou m fonksyone monchè. Men sa n ap fè, nou pral dèyè l. Men e ou l ye, m pa konnen non. Nou pa ka divize pou sa non. Men m konn sa. Se granmoun nan pou nou elimine, n ap elimine l, nou pa ka divize pou sa. Ou konnen m bezwen lajan mwen pou m fonksyone. Men m fò poze w monchè. Men granmoun nan wi men. Yo, e pa kache ou kache men, ou pa peye nou tout bon men. Gade misye men, sa k ap pase la men. Sa k ap pase misye la mesye, gade misye lago l ap fè n fè. Sa n ap fè pou misye men? Ba granmoun nan e sere l ap sere men. Mwen lago l ap fè n fè ye men. Nou p ap touche. Ah. Yo mafya, jan m ta jere afè mouvman moto a, m ka jere granmoun nan konsa pou ou wi frè. Pa gen pwoblèm non, si misye pa vle peye nou, nou pral jwenn afè moun, n ap di l men kòman tout bagay ye klè pou n fè yon fen a granmoun sa. Yo, sa w konnen, Se bwa kale n ap ba li pou n ba li l. Yo mafya, sa w konnen n ap fè. Wè depi granmoun nan pa vle peye n, m pral di afè moun, e granmoun nan k vin al pran moto a nan men l. Men l pa chalè non. Fòk misye pran bwa kale kanmenm. Yo, ann fè la pito non.